Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Jodi a nou vini ansanm avèk yon ti tèt videyo pou ou menm. Videyo a, kòman nou prale fè li, se tankou yon challenge, tankou lè nou te lekòl nan laj 5 an or 6 an. Ti powèm ke nou sonje yo te konn ap montre nou, se konsa nou pral kòmanse ansanm avèk videyo a. Avan nou kòmanse, n ap di mèsi a ou menm ki toujou pataje videyo a, e ou menm ki fèk monte sou chanèl la, byenveni, e m ap mande w toujou pataje videyo m yo pou mwen, e m konnen ou p ap regrèt paske ou te antre nan fanmi. Avant j'étais une forteresse, avant je n'avais pas de faiblesse, mais les choses ont changé avec toi. Avant je n'avais besoin de rien, avant mon cœur était le mien, mais tu l'as embarqué avec toi. Je baisse ma garde quand on se regarde, les yeux dans les yeux, les yeux dans les yeux. Et mon cœur s'embrase lorsque l'on se croise, les yeux dans les yeux, les yeux dans les yeux. Nou pral kòmanse kounye a ansanm avèk videyo a. M pa konnen èske ou menm ki ap kòmanse anvan, èske ou sonje premye ti powèm ke yo te montre w lè w te gen 5 an oubyen 6 an? Ah, m sonje l, men m pa sonje tout. M ka bay yon ti kal ladan, ki se La souris. La souris, oh, regardez la petite souris. Mange-moi, wi, pa vre? Youn ladan yo. M pa menm sonje l menm, m pa sonje tout, guys. Men m sonje la souris. Ok, kontinye mwen. La souris, oh, regardez la petite souris. Mange. Ah, ça, non, non, mange. Mange, mori. Ça, c'est la vie. C'est la vie, je vous en prie. C'est fait. La souris s'enfuit. Trop tard. Ah, I don't know, guys. Oh, trop tard, oh, trop tard. Trop tard, il n'a plus de rien. Guys, nou bliye bagay konsa. E ou pa sonje youn? M ap sonje youn ki di, Pauvre bébé. Les bébés ne sont pas heureux car le bonheur. Oh non! Yeah! Le bonheur, c'est jouer, travailler, le bébé de tout son cœur. Pour apprendre le cela, de cela, le cela. Fransè yo te mwen dèyè. Moi et ma sur-parole, il faut avoir 5 ans pour aller à l'école. Sèl sa ki bon nan fransè yo prèske. Mezanmi, nou pa vrèman sonje. Kòm nou te byen 12 a, se pa sonje yon lòt ankò. Sou Nowèl. Père Noël. Le Dieu tout aimable. Est là, est là dans l'étable. Qui a dans l'étable. Marche, c'est beau. Sur la paille humide. Guys, si nou sonje rès yo, nou ka ekri yo nan kòmantè, petèt m a byen aprann. M bliye yo, m bliye yo. M ap sonje yon lòt ki te di ankò, Le melon d'eau. Ah oui. Qui fut jamais un si beau temps. Des ruisseaux, hein? Il se perd. Il est jamais, il est, M pa sonje. Il est jamais. Gen yon lòt ki te di an kreyòl wi, le gwo toutou. Sa m ap sonje. Ale m wè le gwo toutou. Le gros toutou n'a pas trouvé sa soupe. Il a trouvé sa soucoupe vide. Pa vre ankò? Le gros toutou crie. Se sa sonje. Guys. Se le gwo toutou sonje. Èske m pa sonje? M ap sonje. Sa li pa tankou plis tèks tankou yon powèm non, men m ap sonje l nan Ti Malis, Lapari ti viwolipe, ti lala rap depatap, la petite Lili la vleri, tata va vale la pilil, papi a la pip, pata papi. Pipori, vava a la pelot, vava a la pe. Pelot. Ki klas li te ye? Preparatoire 1 ou preparatoire 2? Preparatoire 1. Ouh, se vrèman fun. Je lis et je parle. Hein? Non, sa se Ti Malis. Non, li, non, premyè ane, wi. Liv premyè ane a, wi. Wi, men sa e nan Ti Malis li ye. Vrèman. Nou te konn tande timoun ap repete l, men nou pa t konnen Ti Malis. Non. Yeah. Nou te renmen prete epi pou nou di l. Pou nou di l, paske ti ba yo te vrèman enteresan. Gen ki te didi dada dede dodo, didi dada dede dodo, i i dada, ti lala rap de patat, la petite Lili la vleri, tata avale la pilil, papi a la pip, papi pa pipouri. Eh, se li m fèk di la wi. Oh yeah. A men nou bliye yo. Te gen yon. Hey, Rachel, al nan ti dlo mwen non. Oh, e videyo n ap fè wi. Men m gen dwa swaf, Shelo. A men m pa ka al pran dlo ba ou. E ou k devan, ou ka jis al pran l pou mwen. Non, ou pi gran, mwen avan sa ki gran. Ou menm ki pi gran, men piti kann mwen pi gran. Ah non. Apre sa, n a rekòmanse videyo a. Oh non, non, m gentan fè kòman, m fè kòmanse videyo. Li gen dwa rekòmanse pi byen toujou. Sa w wè. Jis al pran dlo a mwen, Rachel. Dayè, se ou k la pou m al fè tout sa. Li pa bon mwen. Ayayay. Fè vit non, Rachel. Si m ta mouri. Mouri? Wi, m konn sa. Kiyès ki t ap ede w fè videyo yo? Ok, ok, ok. Men kounye a nou tounen nan refè videyo. Ya, n a refè videyo a, sa sa fè. Oh my God. Hey guys! Nou sonje l te prank mwen nan ze ak bannann nan? Epi l prank manman m yon bann fwa. Lotrejou m al nan machin li an m wè l t ap prank manman m avèk sa. Fat spray. M voye l al pran dlo mwen lè l vini. Pandan l ap vini m ap flite l. Epi l ap pran sant lan l ap konnen se mwen k pete. Epoutan se pa vre. Entèl la pral vini talè. Tann mwen. M ap fè l kite, m ap tire revanj sou tout sa l te fè yo. Dat sa Rachel! Men m pa voye nan garaj la m kwè nou te mete l. E chèche m chèche m pa m pa sa non. Oh oh. Mèsi. Oh maledve menm. Monique vin non vin non san pete Rachel. Oh. On dlo pot pou mwen wi. Franchman ou fè m pa ka bwè dlo a. Humm. Kijan la fè santi konsa? Kijan la fè santi konsa? Bon ou fèk vin la avèk sant gaz la di kijan la fè santi konsa a. A machè. Non pa fè manti sa sou mwen. A machè. Ou annik pot dlo a mwen m byen swaf epi kounya la wap di m konsa. Ou tou poko ou anpil defwa ou toujou ap di ou pa janm se bagay ou pa janm fè pete sou mwen. Men se ou k vin la. Non. M pat janm pran okenn san. Sa wap di m nan? Si m pa swaf m pa tap bwè dlo a. Sa ou mèt leve wi, wa refè video w la, ale ale ale. Oh Sa wap di m konsa la? Humm. A vle di video a te toujou ap mache la ou pat mache? Yeah m pat kanpe l non. Poukisa m kanpe l? Koze. Sa w te manje? Ou pa janm pap pete? Non, pa fè manti sa pou mwen. Lotre jou m tande ou pete sou mwen manmi sa se mwen m pa ka respire pou fè menm bagay la la. Humm pa fè m bagay konsa machè. Ah Jesus Ou mèt kite bagay la m ale. Non. Oh! Non, pa, non, an nou pale serye. Men se ou k fè l Rachel. Epa ou t vin la? Kisa m fè la? Lè ou pat la, lè ou pat vini an m pat pran san. Ay m annik parèt la ou gentan mete yon chay sou do m. Non pa fè manti sa. Ou voye m al chèche dlo a kounya ou tou pwofite. Ou genlè Non m pa fè Non ou serye. konnen m pa renmen fè bagay sa. Non, ou genlè ou te manje ze pouri wi. Non m pa renmen fè bagay sa sou moun. Dayè ou konnen sa trè byen. M pa tap janm fè. Ban m poze w kesyon. Ant nou de a, ant nou de a, kiyès ki te di kiyès ki pete anvan? Paske m pran sant li? Non, avè di poul ki kòdase a. Non, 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 ou gen dwa pa ka pa ka pran sant. Ou gen dwa pa ka pran sant. E sa k fè w ap di sa, poul ki kòdase ki sa? Ban m sonje. Pa met mo nan figi m. Ban m sonje yon bagay. E, ale la. Ti sizo dore, madan pete, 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 fouch. Sa ki fè se jako, jako manje. Li pete a kache. Wi, ou pran. manje patati nan barik kochon. E ou k fè l. Non, nou pale pa an serye. M pa serye, m pa sou blag avè w. Non, men depi lè m te la, m pa konn sou blag, men mwen ap chante, m pa sou blag, m sou serye. Paske m fèk la, m pa t janm pran sant anyen, e pa dwa ap vini an m pran sant bagay la. Anben sa vle di? Ou menm ki fè l. Ou genlè te manje yon bagay yè swa ki pa al avèk vant ou. Dayè kisa m manje? M pa manje ta. Ou wè bagay la, m pa manje ta. E mwen k konn manje ta? Wi, ou menm tout dizè w ap manje. Hein? Ya. E ou k fè l. M ap ede w kounya gade sa w ap fè sou mwen. Ou wè sa fè sans? Ou fè m rete bouch ouvè wi. Fò w rete bouch ouvè menm, m pa sou sot fè avè w. Ou kou pran sant avè w. Ah m annik leve, gel w annik fè van kounya m annik parèt ou di kon a e mwen menm ki pete a. Ou fini m ale, pase bagay la pou mwen kò m ale. Men yon video nou pral nan refè la. Ou pa bezwen fèl ankò menm bagay sa ou ban mwen an kiyès ki pral fè video ankò. Non nou pral nou pral. Non m pap fè ankò. Anben sa poun fè sa w panse e challenge nou tap fè. An nou kòman an nou M pa nan bagay konsa avè w ankò. Chèche yon lòt moun pou ede w. An nou kontinye challenge la. Paske si m pa tap fèl avè w ou pa tap janm oze w pete sou mwen. Oh gade gwosè machwè fi a. Podyab. Hein? Hein? Kisa w a? M pa nan griyen dan e sou serye m ye avè w. Genlè konnen e sou griyen dan m ye avè w. Se te yon lòt moun ki tap fè l avè w, ou pa tap janm fè l sa. Men chèche yon lòt moun a ede w. Ban m pase. Oh, premye pral la ou mande pase a. M ap pase. Mwen n ap fè videyo a, chita pou n fè videyo a tifi yo, nou prèske ak kamera pou n fè videyo a. Ban m di w non, m pap fè l. Gad gwosè machwè l. Ou fin pale? Wi. Oh. M fini wi. Annik reziye w di e ou menm ki pete a Ou menm ki pete a Rachelle. Reziye w. Ou pete kounye a w di mwen mwen pete. Reziye w, reziye w pa mete chay la sou do m. Ou pa renmen met chay la sou do m. Di annik di se ou menm ki fè l machin. Mwen m pa pete. Se bagay serye. An men nou, an men sa w panse? Al bare kamera w la. Non ok. Ou di m al bare li? Ya. Sa w fè la? Chita non. Oh. Jis annik kanpe l, nou pral refè l. An men men m ap twò long. An men pase al bare li non. Kòmsi pou kite pou videyo a pran tout bagay sa? Mwen ta pral li, mwen ta kanpe l nan refè l. M pran, m reziyen m m ap refè l avè w. Men, aprè de jodi, jounen w fè sa sou mwen ankò, mete nan tèt ou ke w p ap jwenn Yèlin ankò. Non ou fè Paske m pa vle, m pa vle moun fè, ou konnen m pa vle moun fè bagay sa sou mwen. Ou konnen sa trè byen. Bouch ouvè nan sant bagay ou. Fò w respekte figi moun monchè. Mben ok nan refè videyo a. Mwen tal kanpe. Ou di m al kanpe? Ya, ou refè l. M pran w. What? Ou sonje w te pran m avèk sa? M tire revanj jodi a. Kote w jwenn barik la? Ou pat pete mwen nan machin ou an. M pran san w pa konnen. M pran san l pa konnen guys. M ap fè l kite pase l fè manman m pran sant bagay sa m fè l pran sant li tou. Sa gen la? E kòman w te ye la? Ok. Sorry gwo chè. Men ou konn pete santi vre wi. Se bon. Oh, tout lè w kite videyo a ap mache. Bagay la devan machin nan, m pa janm tcheke depi lè a m fè prank lan. M pa janm tcheke non. Fè l kite guys, paske l te fè yon prank bannann ze sou mwen. Revan ou te benyen vin tire la? Wi. Fò w kite. Sorry guys. Li sezi. Kounya a vle di kounya se team Gelin. Yes. Eh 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 eh. Ebyen mezanmi, e konsa nou wè bagay la, li pran l devan machin mwen san ke m pa menm konnen. Ebyen sèl sa, na mete anba videyo a, Team Gelin. Kounya se li menm kap mach, m di l pou nou fè yon videyo challenge powèm bay lè nou te lekòl, kounya gade kisa ki pase. Li pran l devan machin nan m pa menm konnen, epi kounya l mete chay sou do m. Désolé guys. Paske m te benyen tire revanj de sa l te fè m avèk manman m. Li renmen prank moun twòp m oblije m fè l sa. Ebyen guys. mèsi a ou menm ke videyo a fini vrèman sonm paske li vrèman pran m. Li pran m wi. Team Guerline. Mèsi a ou menm guys ki t ap gade videyo a. N ap wè ankò nan yon lòt pwochen videyo. Pa bliye pataje videyo a. Bye!